Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Media Plus, yon chanèl ki la pou l ede ou menm ki se jèn webmaster avanse, pi ba nou bon jan enfòmasyon. Ane a fenk kòmanse. Nou nan ane 2022, nou chwazi pote videyo sa pou ou ki baze sou jèn webmaster ayisyen yo kòman pou yo fè kòb. Ban m bon ti gou gwòg, apre sa pou m ka prezante nou kiyès mwen ye, pou nou kapab kontinye videyo. Ok. Pou n kòmanse, non pa mwen se JB Skizzy. Mwen se yon webmaster, pwomotè epi devlopè web. Sa vle di, mwen fè tout tan m sou entènèt, mwen fè kòb mwen sou entènèt, e m kapab rezime entènèt se lavi m. Avan nou ale pi lwen nan videyo a, m ap mande ou menm k ap gade videyo sa, pou w abòne ansanm avèk chanèl la ki se Media Plus, Media M-E-D-Y-A, epi sin plis la, epi pou w kwoche klòch notifikasyon an pou w pataje videyo sa a, pou ke yon lòt zanmi ki ta renmen fè kòb sou entènèt kapab gade e konprann kòman yo kapab fè kòb sou entènèt. Enben, pou m byen di nou, fè kòb sou entènèt, se yon bagay ki fasil, fasil. Ou gen dwa pa kwè sa, nan kèk minit sèlman, depi w fin gade videyo sa, ou pral anvi kòmanse fè kòb sou entènèt. M ap fè yon brèf rapèl ansanm avè nou. Mwen kòmanse nan entènèt depi 2017. Lè sa m te jèn, m te bezwen fè premye kòb mwen. Avèk swè fanm, mwen te gen yon sèl opsyon. Se entènèt sèlman ke m te wè kòm opsyon. Enben mwen te lanse m, apre anpil tan ke mwen pase pou m konprann sa pou m konprann yo, epi mwen te gentan aprann enfòmatik lontan, sa vin fè ke mwen kapab fè kòb sou entènèt. Depi 2018, m ap fè kòb sou entènèt, jouska kounya se de entènèt mwen vrèman ap viv, se li ki prensipal sous de revni. Jodi a la mwen pral pale nou de, premyèman, plizyè tip de sit entènèt ke ou ka fè pandan ke ou gen yon telefòn nan men w, swa yon laptop nan men w. M pral pale nou de plizyè sit tou ki pèmèt nou ka fè lajan. Epi m pral pale nou de e-commerce ansanm avèk kriptomonè. Tout sa ke mwen sot site la yo se de seri zouti ki ka pèmèt nou fè kòb sou entènèt. Enben, pou nou pa ale pi lwen, m ap fè nou konnen ke nan kèk minit sèlman ou kapab kreye yon sit entènèt pou kòmanse fè kòb sou li. Men ou pral mande m kòman, ou pa t fè enfòmatik, ou pa t al lekòl pou t aprann kòman pou yo fè sit entènèt, non. Ou pa bezwen ni al lekòl, ou pa bezwen ni twò bon nan enfòmatik pou kòmanse fè kòb sou entènèt avèk yon sit entènèt. Ou pral mande m kòman sa? Enben se paske ou kapab gade yon videyo sou YouTube ki ka moutre w kòman ou kapab fè yon sit entènèt trè fasil. Plen videyo an fransè, an anglè sou sa, ou kapab al gade. Kounye a ou pral di m ou pa konn kòman pou kòmanse. Premyèman m ap di nou yon sit entènèt li fèt apati de plizyè langaj. Gen yon pakèt langaj ke pwogamè yo, ke devlopè yo itilize pou kreye sit entènèt avèk aplikasyon. Pou enfo, mwen se te yon manm enfliyan nan Chani Promo. Pou m pa menm di se mwen menm ki te PDG a, men mwen te yon manm enfliyan, yonn nan prensipal moun ki te vin ansanm avèk pwojè Chani Promo a ki se te pwomote mizik atis yo. Brèf, ou kapab fè yon sit entènèt avèk kèlke klik sèlman, sou telefòn ou swa sou laptòp ou. Pou kòmanse, ou menm ki se yon debitan n ap konseye w pou kòmanse yon sit entènèt, ou kapab itilize WordPress. WordPress se yon CMS ki tou fèt, ki senplifye tout bagay yo san ke ou pa t bezwen al lekòl. pou w fè yon sit entènèt nan kèlke minit. Kisa w ap bezwen pou w fè yon sit entènèt ansanm avèk WordPress? Jan m di w la, WordPress se yon CMS. Sa vle di se yon zouti ki kaziman tou fèt ke anpil webmaster itilize pou senplifye yo tach. Olye y al aprann anpil langaj tankou HTML, CSS, JavaScript, yon dal lòt langaj ki pèmèt ou fè sit entènèt, enben gen anpil nan yo ki itilize CMS sa ki se WordPress. Gen lòt CMS toujou ke m ka site tankou Wix, gen yon pakèt lòt ke m pa menm fin raple m tèlman genyen. Men, ou kapab kòmanse sit entènèt ou a apati de WordPress. Ou kapab itilize vèsyon free, domèn free, kote l ap manke pwofesyonèl. E si w pral monetize sistèm sa yo, sit sa, kote ou kapab gen de difikilte pou yo apwouve sit ou a, si w ta bezwen fè kòb nan piblisite, piske se premye fason ou kapab fè kòb sou entènèt san ke ou pa depanse anpil lajan. N ap pale de lajan, konbyen kòb ou ka bezwen pou kòmanse yon sit pwofesyonèl pou kòmanse fè kòb sou entènèt? Sa depan de ki nivo e kòman ou gade videyo yo, nou pa ka ba ou yon montan fiks pou kreye yon sit entènèt pou kòmanse fè kòb sou li. Si m ap baze sou eksperyans pa m, premye fwa ke m t ap lanse m sou mache a, enben mwen te depanse 300 dola ameriken. Se paske mwen potko byen alèz ansanm avèk sistèm nan, mwen te oblije anplwaye yon lòt moun pou fè sa pou mwen. Lè ke mwen fin konprann sistèm nan, enben nan badje avèk kèlke dola sèlman, mwen kapab fè yon sit entènèt. Kisa w ap bezwen pou fè yon sit entènèt? Jan ke nou te di w la, n ap kòmanse ansanm avè w, ansanm avèk sa ki pi fasil la, ki se WordPress. Nou ka moute sou Google, nou make WordPress, n ap wè tout itilite l, e se CMS ki pi itilize nan mond lan. Prè de 80 pousan tout sit ki fèt nan mond lan vrèman fèt apati de WordPress. Anpil sistèm itilize l, gwo gwo sit entènèt itilize l, se sa fè nou menm nou pa neglije pou nou di w, ou kapab kòmanse ansanm a WordPress si w bezwen yon sit entènèt pou w kapab fè kòb sitou avèk piblisite, ansanm avèk news, multimedia, tout sa yo, avèk yon sit WordPress w ap kapab kòmanse genyen, ganye vi w sou entènèt. Pou byen di w, w ap bezwen kèlke eleman pou w kapab fè yon sit entènèt. Premye sa w ap bezwen pou fè yon sit entènèt se konnen nan ki nich w ap antre. Lè nou di w nich lan, ki kategori w ap antre a. Fò w konnen èske kategori a se yon kategori ki gen anpil odyans oubyen se yon kategori se ou menm avèk kèlke lòt moun ki ladan l. N ap konseye w pou w antre nan yon nich ki fè pale de li anpil, kote ke ou kapab jwenn sa yo rele odyans lan. Paske san odyans, ou p ap ka fè kòb sou entènèt, se kòmsi se yon lave men siye atè. Si ou pa genyen odyans. Ebyen, w ap bezwen, apre sa, w ap bezwen pou genyen yon non de domèn ki idantifye antrepriz ou a. Yon non de domèn se sa nou konn wè ki gen www pwen epi x tèl bagay la. X tèl bagay la se li menm ki se yon non de domèn. Egzanp, Chani Promo se yon non de domèn. Lè w make Chani Promo sou entènèt, ou jwenn li, ou al sou sit la, enben Chani Promo a se yon non entènèt. Se yon non de domèn. Konprann? Ke ou kapab jwenn non sa a oprè de founisè de domèn yo, tankou LWS, e gen yon pakèt lòt ankò ke m pa menm bezwen site. Mwen menm mwen use prensipalman LWS avèk Hostinger pou m kapab fè sit entènèt pa m yo. Apre sa, lè w fin gen non de domèn nan, w ap bezwen yon ebèjè. Yon konpani ki pou ebèje sit ou a pou ou. Si ou se yon pwofesyonèl, ou te gen dwa ebèje sit ou lakay ou ki pral mande pou gen pwòp sèvè, men ki p ap osi fasil e senplifye, n ap konseye w pou w pran yon ebèjè an liy k ap ebèje sit ou a pou sit ou a kapab rete online, ke moun kapab vizite l. Plen ebèjè, LWS se yon ebèjè, Hostinger se yon ebèjè, genyen HostGator, genyen Namecheap, yon pakèt ke m pa menm ka rive site non yo paske se yon pakèt, se sa k pa manke sou entènèt la, konpani k ap vann domèn, k ap ebèje sit. Mwen menm prensipalman, mwen itilize Hostinger paske mwen remake ke Hostinger trè fasil e trè pratik, mwen itilize Hostinger pou fè sit entènèt la. Ebyen lè w fin gen domèn nan, ou fin konn ki nich w ap antre a, ou gen yon ebèjè, sa ka koute w 12 dola pou genyen non de domèn nan, 12 dola ameriken pou genyen non de domèn nan, e ou kapab jwenn li nan espesyal 6 dola, sa depann de ki konpani. Apre sa, pou ebèjman an, ou kapab depanse jiska 70 dola minimòm pou ke ou gen yon ebèjman de 6 mwa swa 1 an ou plis, swa ou kapab pase sou yon vèsyon VPS si ke pwojè w la se yon pwojè ki enòm, e ou kapab ale vè Amazon, sa depann de ki tip de pwojè ke ou vle mete sou entènèt la. Men, nou prale nan standard, ki se yon moun ki bezwen kòmanse fè kòb sou entènèt apati de piblisite. Enben, ou fin gen domèn ou, ebèjè a, ou chwazi l, epi kounya la, ou prale lanse sit entènèt ou. Majorite ebèjè la genyen WordPress pa defo konfigire ladan l, se on klik baw, de klik goch, epi nou rive. N ap kreye sit entènèt nou an fasil. M ap fè yon videyo kòman nou kapab kreye yon sit entènèt lè nou fin gen 1 domèn nou, 2 nou fin gen ebèjè nou, kòman nou kapab oto enstale WordPress paske pifò ebèjè yo tou bay aksè pou enstale WordPress otomatik a yon klik. Ok. Kounya la ou fin gen sit entènèt la. Premyèman, ou pral bezwen sa yo rele yon template. Kisa ki yon template? Se yon script, swa nou te ka di yon kòd tou fèt, tou prepare, ke ou pral bezwen pou mete sou sit la, pou kapab mete atik yo. Enben, plen, plen, plen kòd tou fèt, gen kòd peyan, genyen gratwi, WordPress chaje template gratwi, gen yon pakèt lòt template tankou Divi, tankou, gen yon pakèt, m pa vle menm site paske mwen itilize yon pakèt, mwen pa ka detaye yo, men dè ke mwen bezwen yo, Menm si template la peyan, mwen kapab itilize l paske genyen de sit ki bay yo krak. Sa vle di o minimòm avèk 120 oubyen 150 dola ou kapab demare pwòp biznis entènèt ou. E ki se yon sit miltimedya kote w ap bay enfòmasyon, news, buzz, sa depan de ki aktivite w vle fè a. Apre sa, lè w fin gen sit entènèt la, kounye a la, sa k vin nan tèt ou, wi ou fin genyen l, men kòman ou pral fè kòb ansanm avè l? Enben, gen plizyè fason ou kapab fè kòb ansanm avèk sit entènèt la. N ap bwè yon ti gwòg paske fò n bwè pou nou enjoy nou paske nouvèl an, E n ap fete, e paske s on ane, 2021 s on ane tèt chaje, men 2022 a nou swete ke li pote pwosperite pou nou, epi pou nou kapab avanse. Lè nou fin genyen sit la, kounye a la n ap chache monetize sit la. Gen plizyè sistèm, sa yo rele advertisement lan, ki kapab monetize nou. Men sa ki pi popilè a, li se Google AdSense ki se pi gwo platfòm, yonn nan pi gwo platfòm ki kapab monetize yon sit entènèt. Li se Google AdSense, li genyen bon kote, li genyen move kote l, paske gen yon sèten de prensip fòk ou respekte pou w kapab yon publisher de AdSense. Kòm enfo, konpani an se yon advertiser. Konpayi an se yon konpayi ki la pou l mete piblisite. Moun k ap mete piblisite, k ap bay konpayi a piblisite a, yo se advertiser. Epi ou menm k ap redije kontni pou moun vin sou sit ou yo, ou se yon publisher. Mwen menm, mwen publisher AdSense depi 2018. Premye sit mwen ki se Chani Promo ke mwen menm mwen te vin avèk ide a e fè l fè yon enòm siksè, ou menm k ap gade videyo sa, ou pa ka di m yon jou ou pa konn tande pale de Chani Promo, nan yon mizik kèlkonk. E nou te nan sektè odyo a, kote ke nou te konn ap pwomot atis, fè yon pakèt bagay nan kesyon HMI la. Men lè nou vin gade HMI ap koule, nou fon poze avèk pwojè Chani Promo a pou nou pase avèk yon lòt etap. Se sa k fè nou pa tande Chani Promo ankò, men antrepriz la toujou la, men li pase avèk lòt sijè. Ok, kounya la nou pale w de Google AdSense ke w kapab monetize sit ou. Trè fasil, w ap enskri sit ou a nan AdSense apati de 3 mwa, lè sit ou a gen 3 mwa epi li gen yon minimòm 60 vizitè pa jou, w ap kapab enskri sit ou a nan AdSense. Men fòk ou byen dizay sit ou a pou ba l yon bèl figi pou ke li kapab monetize nan AdSense. Men plen lòt monetizè ankò, tankou yonn nan sistèm mwen renmen e m ap use, li se Adstera. Sa li menm, AdSense w ap bezwen prè de 3 mwa pou kapab valide nan AdSense, pou yo valide account ou an, men ansanm avèk Adstera se kazi enstan, mwen fè sit mwen jodi a, mwen monetize l demen, swa mwen monetize l menm jodi a. Men, yo chak la gen bon ak move kote yo. Paske AdSense se yon advètizè ki bay de piblisite, de banè avèk piblisite nativ, e poutan, Adstera bay ni nativ, ni pwopondè, e sa ki pral, se ou menm ki pral wè kisa ou vle fè. Pou pwofesyonalis, mwen menm mwen kapab di yon moun chwazi AdSense paske depi ke ou respekte prensip li yo, w ap fè kòb sou li. Men pou plis viralite, mwen konseye yon moun pran Adstera paske se yon trè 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 bèl platfòm Adstera ye, mwen m fè kòb ansanm avè l, se yonn nan sistèm mwen vrèman admire paske yo pa konplike sistèm yo a ditou. Konparativman avèk AdSense ki gen yon dal papras pou respekte, yon dal paramèt pou respekte, epi pou w kapab fè kòb ansanm avèk AdSense. Bon, la a, m panse ke yo gentan ok pou kesyon kreye yon sit entènèt apati de WordPress, tou sa. Ou gentan konnen kèk sistèm ou kapab monetize sit ou byen rapid, ou gen AdSense, ou gen Adstera, ou genyen Taboola, ou gen yon pakèt lòt. Men, de sa mwen menm mwen gen bèl eksperyans ansanm avè yo, ke mwen resevwa pèman nan men yo dirèkteman deja, ke mwen vrèman renmen travay avè yo, li se AdSense ansanm avèk Adstera. Kounya la, n ap pase avèk yon lòt tip de sit entènèt ki se pou lè gran, epi kòm te kapab, se pa gran non, pou lè webmaster vrèman ki gen yon lòt pwojè ki pa anvi sèlman rete nan stad medya, multimedia e avèk news ki vle pote yon pwojè reyèl. Swa se nan domèn e-commerce la, swa se yon tool ke yo devlope, yon aplikasyon ke yo devlope, tou sa se lè ou menm ou fè pati de devlopè, ou son devlopè, oubyen ou son nèg ki vle vrèman se de entènèt pou viv, ou kapab pase nan etap sa ke nou pral di w la ki se etap pwofesyonèl la nèt ki se de sit an PHP, de sit an C++, ou de sit an C Sharp ou des applications ki pote yon valè, ki genyen yon outi, kòm m te kapab di, se yon outi ou vin ofri kominote a. Kote ke pou fè kòb sou sistèm sa a, ou pa pral bezwen piblisite dirèk pou fè kòb sou li. Se kliyan, customer, sa yo rele customer a ou pral chache. Ou pral pwopoze yon sèvis ansanm ak sistèm sa, paske sit sa yo se de seri sit dinamik, ou dwe devlope de tanzantan, tankou yon Amazon, ou kapab kreye yon sit tankou Amazon, swa ou kreye l dirèkteman, swa ou bay yon devlopè ki kale fè sit sa pou ou. Sa nou antre nan branch dirèkteman PHP a ki son trè trè bèl langaj ke mwen menm mwen renmen anpil e map mande nou si nou bezwen atenn nivo siperyè PHP son trè bèl langaj swa pou nou aprann swa pou nou fè dè pwojè ansanm avèl. Majorite sistèm dinamik yo, yo fèt apati de PHP, JavaScript, tou sa, e m panse ke la w ap vrèman antre danble nan tip de pwojè sa yo. Ou kapab fè yon e-commerce, jan m di w la menm jan avèk Amazon, kote ke ou gen pwodui w ap vann. Ou ka fè l sou WordPress tou, men pou gen yon e-commerce vrèman d'envergure, m ap konseye w pou w fè yon sit dinamik e an PHP, e m panse ke sa ap vrèman, ap vrèman ede biznis ou an avanse yon sit web dinamik PHP, e m panse ke gen anpil fonksyonalite ke w kapab vin avè e sou sistèm ou an, yon egzanp yon sistèm de tracking, tou sa posib ansanm avèk PHP. Epi, lè nou fin pale de e-commerce la ke w kapab kreye yon modèl plen fason ou kapab kreye yon sit e-commerce. Yon sit e-commerce pa sèlman yon sit k ap vann yon pwodui fizik, swa k ap vann rad, k ap vann mayo, k ap vann, men yon e-commerce ou kapab vann yon pwodui nimerik, ou kapab vann plen plen choz ansanm avè l. Genyen sit, kòm m te kapab di sa, lòt tip de sit ki se outi kote ke ou bay moun nan yon outi pou li kapab fè sa li gen pou l fè a. Nou p ap devlope plis sou sa paske gen yon pakèt pawòl pou n ta pale sou kesyon sa a. Bon, lòt sa ke nou kapab di w, mwayen ke w kapab itilize pou fè kòb sou entènèt apa de piblisite epi kreye yon e-commerce, ou kapab itilize kriptomonè ki se yon sistèm, sistèm blockchain nan aktyèlman la ki vrèman an vòg, s on lòt mond, s on lòt inivè, konsa gen lòt inivè k ap vini apati de blockchain nan, kòm le metaverse, tout sa, s on pakèt bagay ou sipoze chache konnen. Ou pa bezwen gwo filozòf pou fè kòb sou entènèt paske entènèt la laj li pou tout moun, tout moun kapab brase sou entènèt la. Sèlman pote yon valè ajoute, gade kisa kominote a pa genyen epi ou menm ou mete l, ou gen estrateji pou sa, estrateji marketing epi boom w ap kapab fè siksè sou entènèt la. S on bagay ki easy men fòk ou genyen mindset. Paske si w pa fokis sou sa w ap fè a, m pap ba w manti, ou pap kapab rive fè siksè ke w bezwen fè sou entènèt la. Kriptomonè a se yon bèl opòtinite ke li ke jenès la gen nan men yo la, si yo vle avanse, si yo vle kontrekare sistèm nan, kriptomonè se yon bèl opòtinite. Chani LLC li menm deja lanse l nan kous la, kote ke nou genyen antrepriz kriptomonè nou ke nou menm n ap frape kif kif. Sa n ap ba nou plis detay, plis detay sou sa, epi pou nou kapab avanse. An gwo, mwen te vle retire mit sa nan tèt nou, mit fò nou al aprann enfòmatik, fò nou on gwo X, on gwo Y, pou nou kapab fè yon sit entènèt. No, se vrèman, vrèman easy. Mwen gen fòmasyon ke mwen vle fè avèk ba kou pou ke jèn ki ta renmen kreye yon sit entènèt byen rapid e mete yon modèl de biznis sou entènèt la, mwen genyen yon kou ke mwen vle fè, se pa menm yon kou, se yon fòmasyon mwen vle fè pou plizyè jèn ki bezwen konn kòman pou yo antreprann sou entènèt la. Lòt fason ankò nou kapab fè kòb sou entènèt, nou konnen l, n ap swiv li, se YouTube. YouTube, ok, ou kapab fè kòb sou entènèt. E se yon vrèman, se yon tandans ki an vòg, vrèman, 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 anpil moun ap fè kòb sou entènèt. Entènèt la ou ka fè yon pakèt kòb, ou ka fè yon ti kal kòb, men sa depann de enèji avèk tan ke ou menm ou bay la. An gwo, se de sa yo mwen te vin pale nou, te vin di nou, ke entènèt la nou kapab fè sa n vle sou li, nou pa gen yon moun k ap vrèman enpeche nou sou entènèt. Se itilize entènèt an bon esyan pou nou kapab defann tèt nou, paske mwen menm mwen defann tèt mwen avè l trè byen. Depi 2017, 2018, mwen nan sikui a e m kapab di nou se prensipal revni ke mwen menm mwen genyen. Mwen pa ka bay chif sou kantite kòb ke mwen ka fè sou entènèt, men m kapab di nou mwen viv ase byen. Pou le moman, ansanm avèk entènèt, sa mwen bezwen yo, se entènèt la ki ban mwen yo. E si yon moun ta bezwen patisipe nan fòmasyon an, n ap jwenn piblisite ki pral pase pou fòmasyon an. E n ap ka antre an kontak ansanm avè mwen sou 38 93 35 34 swa dirèkteman pa imèl ki se jbskizzy@gmail.com ke si nou tape sou Google n ap jwenn yon pakèt enfòmasyon de mwen, n ap jwenn imèl mwen paske mwen m se yon nèg ki fouye entènèt la de fon an konb. Mwen vrèman, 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 se de entènèt mwen fè tout, tout, tout sa mwen vle fè. Anpil moun konnen m, anpil moun ban m respè a. Big shout out to Sanou Boy ki se yon konfrè, yon patnè ke nou fonksyone ansanm, se yon devlopè an menm tan. E M ap di nou babay, babay, mèsi ou menm ki t ap gade videyo a, m ap mande w pou abòne ansanm ak chanèl la Media Plus, pou kwoche klòch notifikasyon an, dekwa pou w pa rate yonn nan videyo nou yo, paske nou la pou n motive w e fè w konn kòman pou fonksyone sou entènèt. Se pa sèlman swiv moun, men fò w ka fè moun swiv ou tou. Epi, tchaw, babay, a la pwochèn, peace.